Okay, so, pou moun ki moute sou chanèl la premye fwa, m ap di nou mèsi e byenvni. And pou sa ki te la deja, kontinye share e abòne. Nou tout tou abòne, ban m like lan. Mwen Florida, m gon zanmi m ki abite anfas kay papa m nan, m rekonèt li lontan, sa pral fè 9 an. So, jodi a, videyo m pote jodi a, se yon prank li ye, m pral fè yon prank sou li. M pral di l konsa ke m renmen mari l. Timoun, m pral di l m renmen mari l, so m pral lakay li, m pral frape pòt la, an aprè m ap mete l chita. M ap chèche yon kote lakay li an m mete telefòn nan paske m pa gen kamera sou mwen. Se telefòn mwen sèlman m ap itilize pandan m Florida. M prale nan, m gen sèlman demen si Dye ve. So fò m lage prank sa. Epi l ap fè chanèl YouTube li tou. So ann ret branche, m ap montre nou, ok? Bye. Sa se lakay li. M pral antre lakay li kounya. Ale. Li gon mòd l ap tande mizik anndan. Li pa menm ka tande lè w ap frape pòt lan. So tann mwen. Oh, m deranje w m mèt ale? Kenenpòt bagay, m poko ap kòmanse l, aprè lè m fin, lè m prè m ap fè w konnen. Ok, ok. Kouman di sa, talè m ap dòmi. M challenge, wi. M bezwen fè. Ou bezwen fè yon challenge? Demen. Konsa tou m bezwen fè yon challenge sou papa m avan m ale. Non, li pa challenge non, prank. 40 fremi, 40 fremi, pou nou wè kiyès k ap fè mizik. Men telefòn nan tonbe. Non, minit. Ou panse l ap fini? Hein? Ou panse l ap fini? Non, minit. Non, minit. Non, minit. Kiyès k ap manje plis oswa k ap manje plis? Non, minit. Oh! M di, sa se challenge lan demen. M di pou fè pou paj mwen. Si w vle record, si w vle record tou. M ap record wi. Record tou pou paj ou. Wi. Bon, m di w, moun ki pèdi an, sa l ap gen, sa k ap pase? P ap gen anyen, just for fun, we're gonna do it. But I was thinking spicy. Spicy food, spicy food pi bon. Wings. Li pi bon. Telefòn sa plede tonbe. The spicy wings, I was thinking, m ap gade mwen demen. Si spicy wings oswa chicken nugget la. M ap bake chicken nugget pou nou wè kiyès k ap gen. Ou nan fè nwa, wi, sa do pa limen limyè. My love. M bezwen fè yon prank sou Daddy, but ou konnen m prale vandredi, m pa konn ki mande m. M te vle fè kòmsi, m te vle fè kòmsi yon boyfriend gen, ou konnen li renmen Christian anpil. M te vle kòmsi vin a yon boyfriend, bagay sa yo di l konsa ke, oh Daddy, m ap kite Christian, sa se new boyfriend mwen. Bon ti te fè sa. Di manman. Ou di, mami, m ap vini, li byen abiye, di m ap vini, m pral rankontre avèk yon moun la, yon lòt gason, mami. Yon lòt gason. Kounya la. Bagay sa plede glise. Talè sa do. M poko kòmanse non, m ap gade. Granmoun nan di, e mari w. Swa fanm. M di, granmoun sa yon bon granmoun. Yon bon granmoun. Bagay li di sa fè avè l. Bon, granmoun nan genlè gentan wè telefòn nan. Oh. Granmoun nan di, vin fè m depale la, vin mete m nan zen papa mari w. M di, fout, li byen di. Ki videyo w te ka fè la? Nou te ka fè yon videyo kote w ap entwodui tèt ou, bagay sa yo. Ale, ban m lave figi mwen, ban m chanje tap mwen. Ok, m ap tann. An tap la m ap chanje. Ok. Bon, m pa ka jwenn kote m mete telefòn nan, l ap glise. L ap glise. Kon mete yon napkin anba l pou ou? Li t ap bon, wi. Tab la genlè glise. Anvan w ale la pou m mete bagay la, wi. Pou m mete. Ya, m ka ede w edit li. Yeah. Ah, ina m ap fè manje, m gen tan gen toujou. Bon, avan nou kòmanse, m gon bagay pou m di w, wi, m gon bagay pou m pale avè w. Ok, m ap tann ou, pran tan w. Kilè w ap vin vizite? M ap fete l sou sa paske mwen telefòn. Li twò lwen. Petèt la. Konsa. E kòmsi m wè l twò lwen. Maybe like that. Maybe like this. Yeah, that's better. M ap eseye kache kamera a pou l pa wè l timoun. That's good. Ou prèske fini? Ok. M pa t konnen w te long konsa, non. Pa gen pwoblèm, blag m ap fè. Oh, sa e Christian. Chak dimanch Christian di m legliz sa gen pou l fèmen sou ou, wi. Li toujou gen pwoblèm sa avè m. Ou vle kòmanse a telefòn ou an tou? A but, ann chita pou nou di bagay la avan. M pa konn si w ap touye m, si w p ap touye m. A kisa m ap touye w la? Ou vle m fè l sou sa pito? Yeah, why? Ok. M poko kòmanse non. Let me put some lotion on my face. Paske si m fè l sou sa, no. You look so pretty. I look dead beat. Tankou se yon moun yo sot bat nan dòmi, wi. No, ou bèl. Alright, let me put some lotion. Si m fè l nan sa, l ap pi bon pou m edit. Okay, so I have to use my phone too? Yeah, si w vle, epi nou ka mete yon ti limyè. Yeah, sure. Ban m ouvri limyè an. But m pa ko. Bon, just lonje men w pa dèyè, epi w ap twist. Just twist. Pa dèyè l. On ti boul. On ti boul. Yeah, just twist it, yeah. Ok. Ban m eseye vire li. Mezanmi. Mezanmi, mezanmi, mwen 5 minit wè ban m pou mache, m te relax. Pa enkyete w. You're gonna be fine. 5 minit, non, Seigneur. Ou bon, ou bon. Ou oblije, wi. A n ap kite l san limyè, l ap bon, m ap ranje l. M ka ba li bagay la. Ou ka pi briye l, wi. M ka ba li limyè, non m ka bay sa limyè. Oh, okay. I mean, I'm not gonna use mine all the time, menm. No. I don't use it all the time. Ou konn sa m fè, m itilize lenp lakay. 'Cause, Oh, wow. The reason why, like, Sa bon, yeah. The reason why m pa use it all the time, 'cause si w ap fè yon bagay sou yon moun, li n ap gentan konprann. What the fuck your life is. Exactement. So, talè, wi. M ap eseye pran l sou tou lè de. Sa w di? Chita pou m ka wè si m wè w. M wè light lan pa bon nan sa. Talè. Ou vle m avanse? Ah, it's okay. N a ranje l. Ok, ann gade sa. E sou sa m ap gade. Non, poko, ann fin pale a, bagay serye, wi. So, kòman m te ka di sa la? Alò, Ban m zen an. Eh? Ban m zen an, pitit, ban m zen. Se koze. Ou sonje lè m te abite la, kote a di a avan. So, ou konnen frè w te toujou konn ede m bagay sa yo. Oh, men bagay la ap mouri, wi. So, depi lè sa, m kòmanse apresye frè Wolf. W ap ri? Bagay serye, wi. Ok. Gade l ap ri. Bagay serye, mwen kè m pran kòman kè m ap bat. Men mwen, mwen. Bagay, yeah. Te m grate. Bagay sa mwen te prèt talè, talè, talè. Petèt ou pa gen zam la? Non, mèsi. Sa gwo pè. Eh? Sa gwo pè. Yeah, so, m kòmanse gen santiman pou frè Wolf. Bagay sa. Ou wè yè swa m te text li. Li pa di w sa? M te di l pou l depoze m travay. Eh, m te bon bagay konsa. Li pa di w sa? Non, li te gentan wè figi m chanje. So, sa w panse? M pa di l anyen, men li te wè figi m chanje. Li te wè. M ta prale tou. Ou ta prale tou. M pa ale tou. Ak pou si e te Christian, ou pa ta prale tou. Sa pa ba w pwoblèm pou m di w sa konsa? Non, manmi, m pa di l pa ban m pwoblèm, non. Ou konnen m gen son moun ki kare tou. Non, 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 m son moun ki kare, mwen m di jan l ye a tou. Mwen m di w. M di m ta prale tou. So, sa w panse si nou fè l a twa? Ah, girl, please. Men ni, men sa te rive Miami, wi. M poko kòmanse, non. Sa te rive a Eh? E pa nan almanak pa m nan. Sa w panse avan m ale yon sèl jou k rete? Ban m di w, my love. Lè Chris, kòman? Christian. Christian vini, wa pou lòt moun, wa mande. Non, paske fò. Men kòman sa fè mari pa m nan menm ou chwazi? Paske li m renmen. So, ou pa pran mari w avèk yon lòt fi. Non, se li m vle. Sista, sista, an nou fè ti videyo a n ap fè a, ok? Ou still sou videyo a? Wi, m still sou videyo a. Ou pa fè m ale? Paske mwen maten yo soti pou gate san mwen. M ap gate. Bon, ann focus, talè m vle. Non, mwen paske mwen sèlman. Talè, jodi, kòman rele mari m ankò, frè Wolf? Ah, Pipo. Pipo. Wè menm ti non. Ah, ben, jan l rele a, jan l rele a, m pa konn. Ou al Fleurizan. Ay, ay, ay. Ou pa mande mwen konn tout non yo, papa. Anpil, wi. Li pa di w se yon chen anraje m ye? No. Li di madanm ni nice, epi li cool. Kiyès sa? So pou m pale avè l. Mwen? Wi. E bèl bagay. Wi. Li nice la. So kòman w santi w? Sa bon deranje w? Kòman pou l pa deranje m nan sis? Choudeline, an nou fè vye videyo a avan m kòmanse. M ka manyen w sa tou. Ma chère, an ale, an ale, an ale. On pwen pou l ye. M ap pran w, wi. M ap pran w. M ap pran w, m ap pran w, m ap pran w. So, sa w panse, Sandèl, m pran w, wi. Èske ou pran m? Non, sa, rezon ki fè w pran m, m fèk leve nan dòmi, ou poko menm, e sa fè w fè m prese konsa? M poko menm leve nan ti dòmi an, machwè m tou anfle, tankou se patat. Si w ka wè figi w k ap gade m. E vre, figi m anfle tankou se patat kounya la. Se prank ou te vin fè. E sa mwen t ap di m fè rapid rapid. M di konsa, m di konsa, fò m fè youn sou Dadi, epi fò m fè youn sou nou paske nou de a plis konnen. Epi, non, ou te ka pran m, ou ta pran m kò, ou ta ban m yon 10 minit. Ou fè parèt mal prepare mwen, epi, e sa mwen t ap di m fè rapid, m di mezanmi machwè m tou anfle, m fèk leve nan yon dòmi, fè rapid, fè rapid, poukisa la fè rapid sa? Ah, se sou do m ou te vin lage m maten an, m poko menm manje a. Mezanmi. Ok, mèsi anpil paske nou gade videyo sa. Sa se zanmi m Sandèl. Team, team, Choudline. Team Choudline. E CSO Family. It's okay. So, sa se zanmi m Sandèl, li gen channel makeup li. Nou ka al follow l sou Sandou Baby. And then, ban m ti like lan, ti comment lan avèk ti abòne an. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Bye. Pa gen pwoblèm.